Sa k ap fèt, sa k ap fèt, e byenvini sou chanèl pa w la ki se Top Info TV. Sa fè kèk tan nou pa pote videyo pou ou, men jodi a la nou chwazi pote yon videyo pou ou kote w pral jwenn plizyè fòma anndan videyo sa. Kote nou genyen Kanis avèk yon lòt dam ki gen yon gwo zen ki eklate sou entènèt la la, kote dam nan ta fè kwè ke Kanis ap takinen l, Kanis ap ba l pwoblèm akoz Kanis genlè te fè yon 3 mwa ap plimen ansanm avèk mari dam sa. Ebyen dam nan chwazi pran entènèt la pou Kanis aprè plizyè fwa li di Kanis ekri l sou plizyè lòt nimewo, Kanis ap joure l, Kanis enpoze l viv, so bagay la vrèman eklate sou entènèt la la, se pa de koze, se pa de bagay ki pa genyen. So nou pral fè w tande e dekouvri kisa genyen antre 2 moun sa yo, e pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Top Info TV, e si w poko abòne a chanèl la, fè sa konnya e aktive ti klòch notifikasyon an pou lè ke n poste yon videyo pou w ka resevwa notifikasyon nou yo. Nou pral fè w viv ansanm avèk nou dosye Kanis lan. E nou genyen Ti Joseny ki te fè yon live yèswa ki te pale sou kesyon Brezil Ajantin nan ke nou pral fè w viv tou videyo sa a. Ann al gade ansanm avèk nou dosye Kanis lan, touswit aprè n ap fè w dekouvri kesyon Ti Joseny ak fanatik Brezil yo. Ann al gade ansanm. Donk, jodi a mwen vin pale nou de yon sitiyasyon asèlman m ap viv nan men jèn fi ki rele Visca Garout la, alyas Kanich, e, padon wi, e Kanis. M konnen w do rat kale. Ou pral vin di se pa ou menm paske w pa janm itilize nimewo pèsonèl pa w, se toujou fo nimewo pou w ekri. Antouka m gen tout nimewo yo, tout mesaj ou voye pou mwen yo depi mwad mas poutèt on gason. Ou tèlman asele ni mwen menm, ni mesye a, m oblije mete l chita pou l fè m eksplikasyon sou tout degre relasyon ke nou te genyen an, pou m te ka konprann ki obsesyon ke w te genyen. Bagay ke m pa janm fè paske vi prive moun pa gade m, sof lè li atenn mwen tankou nan ka pa w la. Alo tout moun, e jodi a mwen vini avèk yon videyo diferan. Dayè se yon videyo m pa t janm panse m t ap fè nan vi m, ale wè pou m poste. Men se yon sitiyasyon k ap evolye depi lontan e mwen fò m pale de li. Donk, m se yon moun ki pa janm poste sou vi prive m sou rezo sosyo e m p ap janm fè sa. Donk, yon moun ou bezwen konn anyen sou vi prive m, ou monte sou rezo sosyo, ou p ap jwenn anyen. Paj mwen pou mwen, mwen lib pou m poste sa m vle. Kit se de po dèyè m, kit se yon lapriyè vodou. Sa w pa genyen, se sèvèl, karaktè ak bon sans. Mwen pa pran nèg nan men w. Dayè sa pa egziste. Dapre sa l di m, li gen yon lane depi li sispann koupe w pandan 3 mwa. Epi ou menm ou fin wè mò ap rele tèt ou èks, èks. Kòmsi a laj nou nou tout konnen ke 3 mwa koupe pa fè w èks. Ou genlè fòl. Èks, 3 mwa koupe. Nou konnen se ou menm k ap asele nou paske ou tèlman obsede avèk tit atis ou a ke ou vann tèt ou. Met sou li, misye pale avèk kèk nan zanmi w yo ki avwe ke yo konnen sa w ap fè a pa bon. Ou plede tèks mwen pou di m ou al mande l kiyès èks li te ye. Ou tèks misye tou sou fo nimewo byen sur pou di l al gade dènye foto èks li te poste. Regarde sa bouche, regarde sa poitrine, kòmsi m ta di w se sèl ou menm ki fanm, se sèl mwen ki gen sa w gen nan fann janm ou an. Pa vre? Daprè sa l di m, la bèz était bonne. E a tout sa nèg la kite w. Yo kite w pou san sèvèl epi pou vyolans. Ou panse li nòmal pou w ap leve men w sou moun, pou w ap kraze boutèy nan tèt gason? Genlè pa stab ti cheri. Paske lè m mande misye de kisa nou te konn pale, kijan relasyon an te ye, paske tanperaman nou tèlman depaman, m pa ka imajine m de kisa nou diskite. Brèf. Men li reponn mwen ke se te purement charnel. Sa vle di ke se plimen nou t ap plimen sèlman. E m regrèt sa pou ou ti cheri, ou pa ni premye fanm, ni dènye fanm k ap viv yon eksperyans parèy. 3 mwa plimen sèlman pa vle di relasyon sou friskè. Ou menm, ou kwè nan devan w ak lajan manman w pou kenbe gason. Paske talan pa w se fè chawony epi achte moun epi w panse w ap epate lagalri. Mwen menm mwen ofri yon moun yon eksperyans ki ka chanje lavi. Nou p ap janm menm moun. Mwen raple w, m pa pran nèg nan men w, yo fout kite m. Tanpri, kounye a, sispann anmède bouda manman w, paske m pa krabè w e m pa konn desann pantalèt ou. Kòm ou pran tèt ou pou yon pakèt afè, mwen deside mete zen ou menm avè m nan piblik pou tout moun ka konnen ki kalite moun ou ye, oubyen rès moun ou ye. Non sèlman ou vèmin, pou w te ka rantre kay kolon kote w ye a, ou t oblije abandone idantite w. Epi ki idantite di? Ou te toujou fake. Ou sonje depi kilè m rele w fake nan boul figi w, nan pwogram Le Getaway a? Jou sa w te vin anmède bouda m e m te manke plen djòl ou a souflèt. Depi jou sa w rayi m. Men anvan sa, ou te konn vin mache pwomennen nan magazen m t ap travay Petyonvil lan, ap koze kankou si m ta di w t ap file m, ap mande m pou m nan videyo, ou kankou moun ki te gen espwa pou yon jou m t ap plimen w. Cheri gon grenn fanm sou latè ki ka plimen m li rele Rihanna e li fèk akouche. So bitch you could never. Epi dayè m te kwè se fanm ou renmen kounya. Ou pa fèk marye ak youn la, ki pwoblèm ou? Wap anmerde sante m toujou. Tin yo di l yo pa vle wè l, yo pa dis, yo pa dat. Epi jodi a gade revirman sitiyasyon, gade kijan Lajantin ap idolatre misye. Enben se menm jan an, pa egzanp pou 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 koup di mond, koup di mond misye misye goumen menn, misye goumen, misye fè misye jwe 5 koup di mond, misye elimine, gen de fwa misye fè final, misye pa reyisi e malgre sa misye ap eseye a 35 an and that's that's amazing. Mwen panse ke si on moun renmen foutbòl ke w pa renmen Messi, then ou pa renmen foutbòl, ou renmen on lòt spò, oubyen ou kite ou kite lespri w bòne a de lòt bagay ki depase spò a. Sa vle di ke la ou nan haine, ou nan ou nan ou nan on lòt kalite bagay. Se pa nan foutbòl ou ye si w pa renmen on nèg konsa. Menm jan on nèg renmen foutbòl epi w di m ou pa renmen Neymar menn, oubyen ou pa renmen Vinicius. Waw kòmsi m pa ka konprann li. M pa ka konprann li paske it's not, this is not football. Menm jan ou pa renmen Modric menn, kòmsi gèt. M pa menm konprann li, sa vle di se pa spò wap gade. Si wap gad bagay sa ou pa gad spò. So, m panse Zidane, kòmsi gen de jwè, m di Bondye mèsi chak jou menn dèske l kenbe m an sante pou ke gen de bagay ke m wè nan vi m devan m. Pou m wè rèyn Cristiano avèk Messi menn pandan plis de 15 ans menn nèg yo kenbe on stage, nèg yo kenbe on foutbòl entènasyonal nan gòj menn, youn pa lage pou lòt, youn pran 7 balon dò, lòt la pran 5 balon dò, sa vle di ke nèg 2 spòtif ki kenbe 12 balon dò pou kont yo menn, e se on podyòm chak ane. E m pap ba nou manti, n'était-ce pas Cristiano avèk Messi, petèt Neymar ta gentan petèt sou 2 ou 3 balon dò deja. Donk, men menm mwen gade foutbòl la avèk on lòt zye. Sa vle di ke menm si nou wè m ap chofe, m plis anmède Brezilyen ki anmède m yo. Sa vle di ke m s on moun se konsa m ye. Depi w anmède m, m ap anmède w tou. E nou ka wè pa egzanp, lè koup di mond lan t ap kòmanse, m fè ti videyo m, mwen mete ti videyo m granm maten, m ap bwose bouch mwen, m benyen bagay paske m te kontan m pral gad koup di mond mwen, m met mayo Ajantin mwen, ekip mwen pral jwe, m anraje. Men nou pa p wè m ap fawouche brezilyen, bagay, whatever, etc. Kounye a se brezilyen yo ki pran videyo m lè m pèdi a, epi yo kòmanse lage nan kò m. Kounye a lè sa a m danse nèt. Chak match m danse. E nou wè sa, m pa janm tire pwent sou brezilyen, m pa janm, paske li vin yon bagay ke petèt mwen grandi avè l. The fact ke m konnen m te sèl ajanten lakay mwen, ke tout fanmi m te brezilyen, m konnen m pa gen dwa fawouche yo, so m pa fawouche pèsòn. M kite yo, si lè yo fawouche m, m fawouche yo. Ou konprann? Pa egzanp, bon zanmi m Jeff brezilyen, Junior Roy brezilyen, tout nèg yo brezilyen men m ajanten, so nou konn gad match ansanm, m toujou pran prekosyon youn pa fawouche lòt. Ou konprann? So, lè moun fè ti trip avè m, m fè ti trip avè yo. Men, sa pa vle di ke m pa yon malad foutbòl. M se yon malad foutbòl, timoun. M pa kwè ke gon enfòmasyon sou foutbòl m pa konnen. M pa kwè gon jwè k ap vini la, depi l gen, depi l ap jwe pwofesyonèl, m konn non l, m konn nan ki klèb li ye, m konn tout sa. M gade foutbòl italyen, m gade foutbòl alman, m gade foutbòl anglè, m gade foutbòl. Yo, m se yon malad foutbòl paske m se yon nèg ki. Petèt m toujou di sa, se papa m a manman m ki fè m pa foutbolè paske e yo te konn yo te konn bat mwen lè m al jwe foutbòl bagay whatever etc paske bon alepòk se te sa tou. Ou konnen foutbòl se pa t yon bagay yo te vle timoun jwe lè m te piti. Yo vle w jwe l pou pastan men pa pwofesyonèlman ou konprann men mwen m te wè tèt mwen kòm foutbolè pwofesyonèl tèlman m te renmen foutbòl e jiskaprezan m ap gade yon match. lè m ap gade yon match, men, mwen pa gade l menm jan avèk tout moun, m plis ap gade sistèm, chanjman taktik, 4-4-2, 5-3-2, 3-5-2, poukisa lateral la monte, poukisa demi an sesi, m ap fè kòlè, mitan teren vid, bagay. Ok, se plis konsa m gade match pou mwen. But, to tell you the truth, guys, lavi beni nou, man. Lavi beni nou si nou ka gade Messi k ap fini karyè li la a 35 an nan yon kalite mondyal konsa, man. Yo, guys, misye ekstwòdinè, man. E yon nèg konsa, m pa ka pa swete l ke l fè siksè, man. Ou pa ka pa siksè. M pa ka pa fè l. So, I guess ke Messi jwenn yon lòt chans ankò. M panse ke foutbòl la beni misye, man, ane sa a, paske misye fè yon koup di mond ekstwòdinè. Ah, men m p ap ba nou manti, m amize m, m amize m anpil. E m ap pwofite di nou sa la, paske se sèl final la k rete, apre final la pa ret match ankò. M ap di nou ke se youn nan pi bèl koup di mond ke mwen menm mwen gade nan vi m. E pa sèlman paske Messi, you know, ap eksele nan koup di mond lan, ke misye nan tout tablo yo, meyè bitè, meyè pasè, meyè jwè, etc. But, m panse ke foutbòl mondyal la pran yon lòt nivo, man. Pa gen ti ekip ankò, man. Pa gen ti ekip. Just pa gen ti ekip ankò, man. Just pa gen ti ekip. Tout ekip se gwo ekip. Tout ekip ap jwe foutbòl, and tout ekip ap evolye, man. Youn nan bagay ki fè m mal anpil pandan m ap gad mondyal la, man. M ap gad jan moun yo renmen peyi yo, man. M ap gad timoun k ap kriye, man. M ap gad de moun ki antre pasyon anraje. Epi nou menm Ayiti, yon peyi foutbòl, yon peyi ki renmen foutbòl. Epi m ap gade nou menm kijan n pa bay chanpyona lakay nou menm yon valè, man. Yon MLS la anfas nou an la, mesye, MLS la la anfas la. Salè minimòm yon jwè se 20 000 dola li ye pa mwa, man. 20 000 dola pa mwa nan MLS la la. Epi m ap gade kijan nou pa eksplwate sa, man. Nou te ka, menm sa Lafrik ap fè avèk Lewòp la, ap bonbade yo avèk jwè, e menm bagay la nou ta ka fè jodi a, man. Nou te ka gen yon pakèt jwè an Ayiti, man, k ap jwe nan MLS la, man, si nou te travay pou sa. Ah, gade, tout Brezilyen chanje. Se premye fwa m wè Lafrans gen fanatik konsa. Gade, gade, allez les bleus, allez les bleus, allez les bleus. Ii, Lajantinn fè tout moun sonje. Lajantinn fè tout moun chanje nasyonalite nèt wi, mesye. Gad, nou Kowat, nou Ostralyen, nou Polonè, nou Arab, bon, Arabi Saoudit la menm sa nèt. Wouyy, sa bèl, man, sa bèl.